Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Ki Sentespri vini pou ba nou nan minimòm tout bagay ki li te ban mwen, ki li te ban mwen. Si bagay sa a rive sou lavi nou, mwen mache nan satisfasyon, konprann, e m ap mache trankil nan lapè, san enkyetid, respekte nanm ou, paske ou deja konnen ki pa egziste okenn bagay ki se pi konsekan sou lemonn pase delivrans etènèl sou nanm nou. Paske tout bagay va pase, ou deja konnen tout bagay va pase. Tout bagay pral rete nan monn sa a, tout bagay, tout bagay. Lè Jezi te di ki tout bagay pral tonbe, respekte tanp, tanp Salomon nan tan lontan, Jezi t ap di ki tout bagay t ap tonbe. Tout bagay t ap tonbe. Se tanp Salomon ki Jezi te antre ladan l, Jezi te di ki tout bagay ta tonbe. Jodi a, si w ale nan pèp Izrayèl sèjousi, pa gen tanp Salomon. Imajine rès la. Imajine restan tout lemonn. Sèl nou bezwen evalye, nou bezwen reflechi sou bagay sa yo. Mwen renmen anpil itilize rezon mwen. Mwen renmen anpil pou mwen itilize lafwa m, lafwa m, ak rezon, ak entelijans. Paske si n ap fè konsa, nou kapab konprann Bondye. Epi atravè konsyans konsa, atravè konsyans konsa, konsyans lafwa, m genyen pouvwa pou deside, pou deside lavni nan mwen. E mwen vle ki nou tout fè nan menm jan. Paske egziste plizyè moun, anpil moun, paske moun sa yo, akòz moun sa yo p ap genyen yon bon konprann, moun sa yo ap mache nan enkyetid, nan doute. Se konsa, ap rive destriksyon, depresyon, lensomni, pè, vanite, pwoblèm, pwoblèm ak pwoblèm, plis pwoblèm. Moun sa yo ap mache sou lavi yo pou eseye rezoud pwoblèm. Apre sa yo, moun sa yo mouri. Sa vle di moun sa yo ap mache, t ap mache sou pwoblèm. Lè sa a, moun sa yo mouri san envesti sou nanm li yo. Se konsa, n ap pale sou, n ap kontinye pale sou pwopozisyon, oswa sou yon kesyon ke Jezi te di pou nou tout. Jezi te di konsa, Se mwen, se mwen ki leve moun mouri yo. Sa vle di, Jezi se rezireksyon an epi lavi. Se mwen menm ki bay lavi. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv mwen si yo rive mouri. Jezi ap di sou moun k ap mouri sou peche, nan sans espirityèl. Se pa moun ki mouri nan sans fizik, men moun k ap mache nan esklavaj. Moun k ap mache sou lemonn, men ap mache nan esklavaj peche. Jezi te di, Jezi te di, Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv menm si yo rive mouri, menm si moun sa yo se gran nèg, moun sa yo ap mache nan peche. Nan lafen, mezanmi, akòz peche ke moun sa yo ap pratike, moun sa yo vin pou komèt swisid. Lè sa a Jezi ap di, se mwen menm ki leve moun mouri yo, se mwen menm ki bay lavi. Pou moun, mezanmi, pou moun k ap mache nan peche, men anndan moun sa yo, moun sa yo ap panse mwen vle soti sou lavi pa kòrèk m ap mache. Moun sa yo ki rekonèt, ki dwòg ap gen domèn sou li yo. Moun sa yo ki gen konprann oswa ki rekonèt ki peche ap gen domèn sou yo, e moun sa yo vle lage tout bagay sa yo, e menm moun sa yo pa t kapab, pa t gen fòs pou lage tout bagay sa yo. Si w ap mache konsa, e ou vini jiska Jezi, Jezi kapab pote rezireksyon. Se lanmò, konsa ke Jezi ap di. Lè sa a, Jezi ap di, sou lòt rezireksyon, li di konsa, moun k ap viv, viv, epi ki mete konfyans yo nan mwen, sa vle di k ap mache nan kwayans nan Jezi, k ap soumèt lavi yo sou Jezi Kris, pou fè Bondye plezi, pou fè volonte Jezi, pou fè Bondye Papa, ki se menm volonte Jezi Kris. Lè yon moun deside, pa egzanp, Jezi te di, moun ki deja resevwa rezireksyon nan sans sou lemonn menm, nan sans espirityèl. Lè sa moun sa yo gen viv. Lè sa Jezi di, si w ap viv nan prezans mwen, si w ap mache nan prezans mwen, si w kwè nan mwen, sa vle di si w ap mache selon volonte m, selon volonte Jezi Kris, si w ap obeyi pawòl mwen, se konsa menm. Menm si ou mouri nan sans fizik, ou pap janm mouri. Poukisa, mezanmi? Paske lè yo, m ap pale yon revelasyon ekstraòdinè pou nou tout. Prete atansyon, Jezi te di, tout moun, moun k ap viv epi ki mete konfyans yo nan mwen, yo pap janm mouri. Lè sa a, ap vini yon moun ki pa gen bon konprann, li di, non, men tout disip Jezi te mouri. Non, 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 disip Jezi pa t mouri, pa t mouri. Tout moun ki mouri fizikman nan Jezi pa t mouri. Paske Lesentespri anndan nou. Lè yon moun gen Lesentespri, moun sa yo kapab mouri. Kijan moun kapab mouri? Kò va mouri. Men nanm moun sa yo, non, ap viv pou tout tan, mezanmi. Paske moun sa yo gen Lesentespri, Lespri anwo ki, Lespri Bondye anwo ki nan syèl la. Èske ou konprann? Jezi te di, moun k ap viv epi ki mete konfyans yo nan mwen, sa vle di k ap mache selon pawòl mwen, k ap swiv direksyon mwen, k ap nye tèt li yo pou mache nan prezans mwen. Jezi te di, yo p ap janm mouri. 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 Èske ou kwè sa? Èske ou kwè sa? Dakò. Lè yon moun gen batèm Sentespri, moun sa yo p ap janm mouri. Yo p ap janm mouri. Epi, sa vle di, kò nou va mouri. Men nanm mwen pral mache pou tout tan. Epi, lè kò nou mouri, kò nou va mouri. Va mouri pou tout moun sou lemonn. Men pou Bondye, epi pou tout nan mond envizib, nanm nou p ap janm mouri. Èske ou konprann sa m ap di w la, mezanmi? Sa se yon revelasyon ke ou bezwen aplike, ke ou bezwen mete nan pratik sou lavi w. Men pou w genyen privilèj sa a, ou bezwen resevwa batèm Sentespri. San batèm Sentespri, se totalman enposib ou kontinye nan lafwa. Enkli, nan dimanch sa a, n ap genyen dimanch rezirèksyon an. Isit la, nan legliz, nan tanp nouvo ki nou te inogire, yon sèvis 9 è di maten, epi 6 è aswè. Epi nou, n ap mache, n ap pale, n ap preche pou tout moun, lespri lavi ki p ap janm fini an. Pa egzanp, reflechi sou sa, si w ap resevwa batèm Sentespri, batèm Sentespri se sèlman pou mache sou lemonn sa a? Non, mezanmi. Men Lesentespri vini pou nou genyen lavi ki p ap janm fini an pou tout etènite. Lesentespri se etènèl. Se Lespri kreye syèl ak latè. Lè sa a, si yon moun deja resevwa batèm Sentespri epi kite nan prezans li, yo p ap janm mouri. Se pou Bondye beni nou tout. Epi dimanch, pa bliye, dimanch, n ap genyen dimanch rezirèksyon an nan legliz inivèsal la, epi tou nan kèk lòt legliz inivèsal, ou bezwen pote yon ti pen, epi yon boutèy ak dlo pou nou konsakre nan non Senyè Jezi Kris. Ou bezwen vini ak tout dispozisyon ou, ou bezwen vini nan menm jan ke ou ye. Pa gen pwoblèm ki moun ou ye, pa gen pwoblèm sa ou te fè. Si ou gen swaf pou resevwa batèm Sentespri, vini nan kèk legliz inivèsal, paske Jezi pral pote rezirèksyon pou nou tout, dakò? Epi, mwen vle pale yon bagay. Chak jedi, chak jedi, nou genyen yon sèvis espesyal. Renato Cardoso epi madanm li Cristiane, chak jedi, yo ap fè yon sèvis espesyal pou lavi amourèz tout moun. Epi tou nan tout Legliz Inivèsèl nan jedi. Dakò? Yon sèvis nan pòtigè n ap rele thérapie de l'amour. Men se yon sèvis pou lavi amourèz, pou tout moun ki vle aprann selon pawòl Bondye kijan yo bezwen fè pou resevwa benediksyon. Se pou Bondye beni nou tout, epi jiska la pwochèn, jiska demen nan non Jezi Kris. Amèn.